reflechi, m wè w pi mawozo ke mwen. Mawozo ke mwen. Wi, bagay serye. Ou menm, manman w gen kat pitit fi, sèl ou kòm gason. Ou pa menm ka di yon fanm bonjou menm. Ou menm mawozo ke ou? Hey. Sa mesye, e toutan m ap di bonjou, m ap di bonswa. Gen lòt afè ou pa konnen pou m pa di. Men ok, ban m di w yon bagay. Ki pi gwo mo ou konnen pou di w? Ki pi gwo mo? Wi. Ay bay ti bebe w ap di la, ou mèt chache yon lòt, chache yon lòt. Gad sa mesye a di mesye. Ou konn pitit vwazin nan anlè a wi. Bèl ti dam byen anfòm nan, manzè wouj. Men gen pafwa l konn blak tou wi. Paske ou konnen gen plizyè li ka pa bon vòlèz te m pa konnen. Aprè m kwaze l nan street papa. M gade l m souri. Lè fini ou wè lè w ap fè yon, lè w ap souri ba yon fanm, ou pa met tout pye dan w deyò. De dan sèlman m met deyò. Aprè sa m gad manzè fiks. Wi. Mwen pa met tout longè a nèt deyò non. M gad manzè fiks, m di cheri, je tonbe pou 3, ti leve pou 4. Manzè gade m li souri, li di m pa gentan ba w repons. Mwen lè m fin di manzè sa, manzè di m pa gentan ba w repons. Manzè prale menn, tout pye dan m deyò wi menn. Lè fini manzè pa konn souri devan gason non menn. Ou wè gwo mo m konnen pou m di w fi, ou menm kisa w konn pou di w fi? Tou nan men w. Tou nan men m, ou mawozo konsa ou menm. Non, ban m di w. Gwo mo m ta pral di a, m t ap tou boule fanm sa, gad wè m pa t ap menm di anyen ankò, l t ap nik di cheri nou renmen. Wi, paske lè m Men ou menm ou twò mawozo menm. Ou pa konn sa pou di yon fanm. Non, non. Kijan, ou wè manman w non l ba ou a, l pa byen ba ou l non. Tande men. E Jewòm pou te rele. Li genlè t ap bon vre. Ban m di w tankou avwen e ti dam nwa k ret anba grann sousi a. M ta pral, m ta pral pale ansanm avè l wi. Men yo te ban m yon bagay pot lakay li a pandan m ap rive lè sa m te wè l t ap se pa yon manje. M pa t gentan di anyen ditou. M pa t gentan di anyen menm. M pa t gentan di anyen. M te sou pale ansanm avè l wi men. Monchè nou te byen manje a, manje a, manje a pa t kite m di l. Manje a pa t kite m di l. Chak lè m vle di cheri, e man m vle di man, man. Aben, bòs, lè w renmen yon fanm bòs, ou pa manje lakay li non menn. Ni tou, ni ou pa manje kote pou l wè. Non, manje kote pou l wè a pa ladann paske si m ap manje kote pou l wè, li pral mande m ti kale si l pa t ap fè m. Li pral nan di w li bay womantik met nan bouch li. Ou wè la, li gaspiye manje w menm. Non, m pa gen pwoblèm non depi l ap met nan bouch mwen, li vin a manje a l ap met nan bouch mwen, m ap manje. L ap pran tou monchè. Ou pa wè valè sa t sot sou li menn. Men antoulèka frè m ou twò mawozo. Ou twò mawozo. Bon talè la, mwen m pral, mwen m ansanm avè w. Ou pa di m mawozo, nou pral wè sa k ap fè w fanm avè w. N ap chita la pou lè yo pase, mwen m ap pale avè m nan devan ou menm. Non, non, nou pa pale menm kote, nou pa pale menm kote. Sa k fè nou pa pale menm kote a? Non, non, pa la, pa la menm. Enben, w ap fè la, mwen m ap fè la. Epi, m ap ba w repons ou. Non, sa w konnen m gon bagay m pral regle anndan lòt bò a la. Ou pa ka pa jwenn yon fanm sou wout la. M pa konnen, m ap gade pou m wè. W ap gade pou w wè? Kijan w ap gade pou w wè a? Moun nan met anndan lakay li, rele l vin jwenn ou menn. Sèlman atansyon madan kòmandan an konn nèg sa toujou wè l gon gwo bagay nan men l tande yo bay sa avè l yo touye moun. Ou pa konn wè l? Monchè, m ale tande papa. Yo di w atansyon. M ale baz. Jewòm. Kounya depi w wè m rele ti wouki kounye avè w m ap pale tande. M pa menm konn kisa nèg la pral di la menm kounya l pral defann sa. Li chwazi wè sa pou l al voye al poze. Gad fèy figi misye. Gad yon bèl ti pitit k ap vin anlè a la. L ap met kòk sou sa la. Talè si pa fout. Sot bay kòch tonbe a yon manti la. Se Bondye p ap fè l anvan non. Lè l kwaze avè m se konsa. Bon, m ap met prestans. Ou anfòm? Depi talè m wè w ap vin anlè a la. M anvi di w yon bagay wi, men m pa konn kijan w ap pran sa. A, ou konn depi m di w sa, ou konn sa, ou konn sa m anvi di w la. Se fini, jan de moun sa yo pa ka pale kreyòl ansanm avè w. M pral pale ansanm avè w an fransè. M byen kwè w al lekòl, bèl timoun tankou w. Wi, je tonbe pou twa, ti leve pou kat. Ou te nan prizon? M te di w sa. Sa vle di ou pa konprann sa m di a? M poko tande bagay sa. Je tonbe pou twa, ti leve pou kat. M pa konn sa. Epi tande moun nan ap di w l al lekòl, kot sa l pa ka konprann nan? Ki lang ou pale? M te di w konsa an fransè m ap di w li. An fransè m ap di w li. Men m pa wè sa e fransè. Oh. Ah, je tonbe pou twa, ti leve pou kat, wi. Nan ki liv yo mete bagay sa? Ou konnen bagay Romeo a Juliette. E sa Romeo te konn di Juliette, Jack avèk Rose pou. E vre? Anben sa w ap fè? Kèt, bon vre. Mawozo ti wouke kòch nòbè a. Bon sou li. Oh! Gad yon bèl ti fanm. Talè, se li tou? Tèt chaje. Oh, e jan w tonbe a, ou te vle pou m te rete? Ou genlè fou, ou fou? Di m byen non. Kòman mwen fou? Ou wè m ap tire wòch? Ou sot depi anlè w tonbe atè, bon, zo pa fele cheri. Non, pou l pa fele, non, pou l pa fele. Pou mwen pa fele, kòman eksplike sa w di an? An? Talè, pi w bezwen? Non. Ou pa bezwen li cheri. Eh, m poko non. Ou poko kisa? Tout, m sot anlè m vole pou ou pa di m anyen. Sa m gen pou m di w? Enben ok pou ou djab tande cheri pou m tire kò w. An? Non, non, m ap kite l. Kisa ankò? An? Kisa ankò? Kisa ankò? Ou tande wi. Sa w vle m fè pou ou, ou vle m fè plis? M pa di w fou, sensèman ou fou, ou fou wi, ou fou. Sa yon prèv damou oubyen yon prèv d'eskiz? Kisa w te vle m fè pou ou? Pandansetan, ou te fè yon bèl mouvman m ta renmen w fè prèv damou lan. Li kase tout wi, lè radye pou l te. Don pa rache? Demen se te li m ap fin drès pa l la cheri. Baba!